Ou menm avèk bèl Rosie a, sa k pase menm? M konn misye te gen yon kòb pou l te ba ou menn, sa k pase? M te antann mwen ak misye menn, misye te ban m kòb la. Ah, finalman misye ba w kòb la menn? Misye ban m kòb la, m fin antann, men e pa sèl pwoblèm kòb la m te gen ansanm ak misye non. Ok, ki lòt pwoblèm? Men pwoblèm m te gen ansanm ak misye, lè m pral lè kòb la nan men l nan misye ap fè karate a. Ah, ok, misye ka pa twò tou non, machè. Misye te wè m bay, misye, m pa gen, bon m pa gen ansanm ak nèg la, e lajan m te bezwen, m jwenn lajan. Ki pwoblèm m pral gen a nèg la? Oh, machè son nèg, mwen wè bèl poze son nèg, misye son nèg ki cool men. Ou wè sa m di w la, misye t ap ba w kòb la kanmenm. Misye ka potko gen kòb la baz. Ou wè sa m di w la? Misye dwe m kòb la lontan. Ah, ok. Misye dwe m kòb la lontan. Misye prete m lajan nan men m lontan wi. Se pa chak lè m al dèyè lajan nan men misye, misye ret la ap ban m manti. Mwen kontan menn dèske nou rekonsilye, sa fè m plezi. Paske lè n nan yon baz, nou tout alèz, sa vrèman bon. E patnè m nèg la ye, nèg la ye se bon boul grenn mwen ye, bon zanmi m monchè. M pa vle fè pipi. Pipi. Toma! Você fez! Toma! Toma! Ah, não me faz isso. Pipi. Toma! Ou pa gen kè. Talè l kriye. Eu não sou De kont de. Non, de a. Paske. Nou gen ka jodi a twò jouda. Talè. Ou menm ki jouda, pi gwo rele m jouda. Ou twò jouda, pou papa m vini m konnen m ap di sa. M p ap di, toma. M fini avè l. Wè sa m fè? Tèlman jouda. Ou pral ranje l. Ranje l, ranje l. Cheri. Vin pa do cheri doudou. Oh tchou, sa k ap fèt tchou? Ou manje? Wi. Men mwen, vin pale avè m nan. Papi, sa k fè m rele w jodi a? Ou konnen avan yè m te jwenn yon eleman ki t ap pale ansanm avè m? Kisa l t ap di w menm? Li t ap pale ansanm avè m, l ap koze ansanm avè m. L ap koze avè w? Wi. Chaje. Ebyen, sa k pase menm? Pandan l ap pale ansanm avè m nan, m just, e nan lari, mwen di konsa, mwen p ap ka kanpe nan lari a paske papa m pa vle m kanpe nan lari. Ok. Sa vin rive aprè? Li ban m nimewo telefòn li, nou pataje nimewo ansanm, mwen di l m ap mennen l ba ou pou w pale ansanm avè l. Ou gentan ap mennen ban mwen? Wi. Chaje. Kilè w ap mennen l la menm? Nan jou yo m ap mennen l ba ou. Sè m, granm maten sa w gentan gen mennaj? Mwen m jalou anpil, m p ap dakò nenpòt nèg non. 18 an m genyen wi. Oh, malgre sa. Monchè, ou konnen pwoblèm Ayiti a, mesye. E lè w fini lekòl, ou fini nan metye, ou fini tout sa w te ka aprann Ayiti. Ou pa wè anyen pou fè. Ou pa, menm delè ke mesye, ou al depoze CV, bon, kounye a CV prèske pa valab. Oh, mesye, eskize, patwon ap rele m. Se gen apèl wi. Alo. Alo, patwon, sa k pase? Kòman nèg ye? Ki kote w ye la? Ah, men mwen sou plas la avèk de ou twa nèg la, n ap bay ti blag, n ap anmize nou, pase enpe strès. Ou sou pak la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap pase kote w. Ah, w ap pase vizite m sou plas la, w ap vin kote nou? Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non bòs la, m ap tann ou. Ebyen ok, dakò. Dakò, m ap vin jwenn ou. Chè men, avè nou pase yon bèl moman wi men. Moman an te tèlman byen efikas men, m te kontan wè w wi semèn pase a men. Sa k regle menm? Baz mwen la a pale la baz. Se bagay kowonaviris sa menm k antre nan lemond la menn tèlman lwen kòb m gentan depanse sou fwontyè a la menn pou m antre yon fanm la menn. E sa k ap touye m la menn. Monchè, sa fè biznis nou pa ka ouvè, epi avyon pa vole, epi te gen ti bagay nou te ka al wè, nou ta byen al vizite kèk bagay, men sitiyasyon pa pèmèt nou fè, nou vwayaje men. Gade tab. Te byen gwo. Gen 2 mwa la menn biznis pa. Leta di pa ouvè biznis, pa ka fè anyen. Pa gon Baz, pa gon goud nan dèyè menn. M gen 2 ti anplwaye nan restoran m nan la. M oblije voye ale baz. Wi m ka peye yo. Moun pa rantre nan restoran. Bay kach nen y ap mande. Wi bon pa gen kòb. Pa gen kòb men pou n achte kach nen an tou. Pou achte kach nen an fò biznis ap mache. Bon pandan w ap di sa ou di w fini. Mwen m te pi, menm gwosè yon elefan men kounye a wè m wè m yon ti sourit. Tout moun fini baz. Baz, monchè lage ou konn sa ki enterese m nan vi a la, afè kowona. E ti anplwaye m nan gen yon ti fanm men tèlè e pase. Tcheke m ap tcheke l. Lage l nan menm tande, e na wè. Se bon sa, sa, sa. Ah, mesye men bòs la wi. Gade gwosè bòs misye. Gade bèl machin gen anba bouda bòs misye mesye. Misye pa vle baw kòb ou a men. Epi ou pat vle peyem lajanm nan baz. Gade bòs wap vire. Machin nan. Gade machin bòs la mesye. Ah, machin bòs la klere papa. Misye pa bon moun mesye, misye bòs mwen. Misye bòs mwen tout bon men, bòs mwen. Bagay serye, bagay serye. Bòs mwen, bòs mwen sa k gen la? Mesye. E ou ka byen fèl monchè, gade poze nou, nèg yo fre mesye. Sa k gen la menm? Ah nou poze la. M kòmanse granmoun, respè sa yo m pa dwe nan ba nou, men kòm m konnen konsa nou sèvi, m oblije ba nou. Kòman nou ye mesye, nou poze nou la? Ava nou la, bòs mwen chita non. Nan chita non, m pa konn chita non. Sa w konnen pase, m bezwen w baz mwen. M bezwen w m ap voye w pou mwen, Sabaroutcha. Ou pral dèyè kòb kay yo pou mwen paske moun yo pa voye kòb yo pou mwen. Men bòs sa ou konnen pa gen pwoblèm. Enben, demen si Dye ve, fòk ou te ka fè sa pou mwen pou al chèche kòb yo. Paske m bezwen kòb yo. Pa gen pwoblèm. Kòman nou ye mesye? Nou anfòm mesye? Nèg anfòm. Misye te dwe m lajan, li pa vle peye m lajan. Sa nou regle menm? Sa nou regle? Ah nou poze, nou poze, peyi a pa ofri nou anyen. Chak jou nou leve nou chita. Men nou pa fè anyen ki wrong menm non mesye. Non, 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 nou tout pozitif. Sonje sa m di w la, ou prale Sabaroudja, ou pral dèyè kòb yo pou mwen. Ou konn tout moun ki lwe kay yo, ok? Ou konnen sèl ou m fè konfyans. Bòs la, la gon bagay nan menm non bòs la. Pa fè zanmi konfyans, mwen m fè w konfyans. Non, m pa gen pwoblèm bòs la. Ok. La gon bagay nan menm bòs la. Bon, mesye m pa gen anyen, m pa gen anpil. La gon bagay nan menm non bòs la, la gon bagay nan menm. Bon, mesye, ok, n a degaje nou, n al bwè. Mesye, jere may nou. Pa gen danje. Pa rete non. Pa gen danje. Ebyen ok, mesye, m pa rete, m pa rete. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, bòs la. Ya. Mesye, m pa pale avè l non, m bezwen pou mete minit. Mesye, fi, m pa pale avè l. Non, men, kontwole kòb la ye. Kontwole, kontwole, kontwole. 50. 50. 70, 75, kenbe sa. Sa pa pou nou, 77, 81, 100 reais. Mwen m ka mete yon ti minit, mesye. Men. M pa menm ka mete yon ti minit pou mwen menaj mesye. Oh, mesye. Non, non, pa goumen, pa goumen. Men, men. Mwen sa pou m bwè kleren, papa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa pou m bwè kleren. Ok. Mwen jwenn pa m nan mwen. Ok. Ok. Mèsi anpil la, bòs mwen. Respè, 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 respè. M ap priye pou ou, bòs mwen. Kèt mesye, depi avan m fin pale a demwazèl la, m pa janm tande l menm, m gen pwoblèm menm, m pa santi m alèz menm. Kèt, ban m eseye ba l yon kòl mwen pou m gade si m ap jwenn Stacy. Ok. Eseye gade si m ap jwenn li la menm, paske manzè twouble lespri m anpil. Wi, alo, bonswa. Stacy, kòman w ye? Se Vlad. Wi, cheri. Wi, jenòm ou te kwaze lòt bò a, nan lari an, nou te kanpe lè w t ap sot nan kou an. Wi, cheri. Wi, bebe. M pa, cheri, ou konnen depi lè m fin kontre ansanm avè w la, m gen anpil pwoblèm, cheri. M pa santi m, m ap panse anpil, bebe. Ah, ok, cheri. Sou plas la w ye? Dakò, cheri. Dakò, bebe. M ap vin jwenn ou. Dakò. Tchaw. Oh! Sa k pase menm? pase nan chanm pa w wi. Bon mennaj ou ye. Ou konnen m la sè m, m la. M fon koze. A m pa gen mennaj. Ou deja konnen m pa gen chans nan relasyon. Humm. Ou menm tou wi sèm. Kounya m pa gon pil ti mesye deyò a. Men m pa twò sou yo non. Ou konnen kounya e afè etid mwen m ap okipe. M pa twò sou yo. M pa okipe yo menm. Ki mirak? Oh serye sou afè etid la kounya? Jan m konnen w rat. Oh! An bon zanmi m ye ou wè m rat? Men fòk mwen di w sa sè m. M pa ka kite yon lòt moun di w sa non. Enben ou konnen. An palan de sa m bezwen yon ti mennaj wi. Ou konnen ou pa nan rete konsa, sitou fredi sa. M ap swiv. M pa t ap rele l, paske m pa renmen moun pase m nan tenten menm. Aprè l chita nan pran l twòp, epi l di m l ap vini jodi a, l pa vini. Li pa serye. Wi, pandan l ap pase m nan tenten menm. Ou te di m ou bezwen yon Ah, si w ap pran chans ou, kòm ou pa gen mennaj, ou mèt pran chans ou. Oh, Vlad, sa k ap fèt la? Oh, sa fè lontan m pa wè w wi. Ah monchè, ou konnen la, men nèg poze baz. Ah, m pa tande w menm non. Ah monchè, ou konnen kòman bagay yo ye. Bon, kote w ap rete la menm? Ah monchè, ou konnen nèg ap fon ti vire nan bren an la men. An palan de sa men, m jwenn yon demwazèl men, m tèlman tonbe pou demwazèl sa baz. Enben se wè w ka pran chans ou, kontinye. Yo, m pa p ba w manti, m tonbe manzè anpil baz. Enben pa gen pwoblèm non, pran chans ou. Enben ok frè, pa gen cho non. Ou konn bagay yo konsa. Yeah frè.